Sa a, fòk nou di bravo. Bravo avèk lapolis. Lapolis Nasyonal Dayiti, medam, mesye, akonpanye avèk komisè gouvèneman Miragwàn lan, Jean Ernest Muscadin, fè yon gwo kou jodi a nan Gresye. Wi, yo mete lapat sou 3 gwo chèf gang nan Gresye. Sa a, li merite anpil, anpil respè. Sa k pase? Yo jwenn nèg sa yo kay yon ougan nan menm komin Gresye sa a. Sa nèg yo t al fè? Nèg yo t al pran pwen. Yo al ranfòse pwen yo pou kapab kontinye, ebyen, masakre pèp la, pou kapab kontinye rann popilasyon an envivab. Nou pa sezi tande koze. E komisè a pale wi. Li bay anpil, anpil detay sou sa k pase a. E dayè, moun, ti mesye sa yo nan Gresye, yo menm rive, madam, mesye, antre lakay Bob C, yo sakaje kay Bob C. Lè m di sakaje a, se bon sakaje a. Youn nan kay misye genyen Gresye yo, ebyen nèg yo menm mete dife nan lakou a, mete dife, boule plizyè machin. Bon, n ap genyen pou nou wè plis imaj, plis detay. E dayè, komisè Muscadin, madam, mesye, non sèlman misye pale, men videyo Bwa Kale yo la sou Telegram Ayiti Kiskeya a. Sèlman moute sou Telegram, tape Ayiti Kiskeya, epi w ap gen posibilite, madam, mesye, pou kapab gade an bon jan reyalite Bwa Kale sa a ki fèt jodi a. 3 gwo chèf gang. Sa a merite anpil respè. Gen anpil moun tou k ap pale de retour de premye minis, ansyen premye minis alò, Ariel Henry, anndan peyi a. Èske Ariel Henry se tps ke l genyen? Èske nan pwogram Joe Biden nan l t ale? Èske se viza l ki li ke l te genyen? Ki bò Ariel ye? Èske se li k ap peye kay kote l ye an? Èske, ok, se yon pakèt kesyon anpil Ayisyen ap poze. Ebyen, repons avèk kesyon sa yo, w ap genyen pou jwenn yo, madam, mesye, nan devlopman enfòmasyon yo. E se la klè nou pral konnen kisa Ayiti ye. Ou menm ki nan dyaspora a, nou voye anpil, anpil chapo ba pou ou, anpil, anpil respè, paske se gras avèk ou menm ki rann gon pakèt lòt moun nan anndan peyi a k pa mouri avèk lafen. Chak fwa ou voye 10 dola ameriken pou yon moun, m pa ba w manti, se pi gwo bagay ou te kapab fè pou li nan moman sa a. Vwala. Viktwa Madoulo kòm prezidan. Ebyen, Madoulo, madam, mesye, Nicolas Madoulo, ki se prezidan peyi Venezuela a, li repran yon lòt manda ankò nan tèt peyi sa a. Etazini fache, ebyen, gen Mezon Blanch ki fè konnen ke yo fatige avèk Venezuela. Kisa sa vle di? Hey! N a genyen pou n tande yon diplomat, madam, mesye, ansanm avèk nou pou plis eksplikasyon sou menm dosye sa a ke Etazini pa vle wè Venezuela pandansetan ke li vle jiskaprezan toupizi pran ti gaz, pran ti rezèv petwòl ke yo genyen lòt bò sila a. Ou sou Ayiti Kiskeya, gwo rezo enfòmasyon an, rezo Manman Penmba a, se pwen sa yo avèk anpil lòt ankò n ap retounen vin devlope pou ou, madam, mesye, pou kapab konnen plis detay sa k ap pase nan mond sila a. Nèg yo, chak jou Bondye mete se zak kriminèl ki genyen anndan peyi an. Ti mesye Kenya yo, yo debòde, yo anraje, yo di ke blende yo pa bon, yo pran nan yon fo blende, yo akize Etazini nan bagay sa. Genyen Ruto, ki se prezidan peyi Kenya a, li di l pa konprann, èske Etazini, Kanada, Lafrans te kapab pran l nan yon kou pa konprann konsa? E gen anpil Ayisyen k ap kritike sòlda, oubyen n ka di polisye kenyan yo, paske yo di yo pa konn tire. Brèf, n ap genyen pou n kapab tande plis detay sou koze sa yo, madam, mesye, nan gwo edisyon sa a sou Ayiti Kiskeya, gwo rezo enfòmasyon an. Guy Philippe, wi, Guy Philippe anonse apati de 8 out k ap vin la a, bon, alò yo voye 8 out lan pou 11 out, paske yo di 8 out lan se ap toujou egzamen bakalorya, touswit aprè egzamen bakalorya a, ki se 11 out, ebyen Guy Philippe di l ap pran lari an ansanm avèk Jeantel Joseph nan kapital peyi a pou kapab manifeste pou di non ansanm avèk sa nou rele, madam, mesye, prezidan k ap dirije peyi sa a, konsèy prezidansyèl la e premye minis Garry Conille. Yo di yo pa rekonèt Garry Conille kòm premye minis anndan peyi a. Yo pa rekonèt Edgar Leblanc Fils kòm tèt, kòm youn nan moun ki k ap prezide konsèy prezidansyèl la anndan peyi a. Sa vle di ke ka grav pou mesye sa a, n ap pale de Guy Philippe ki anonse apati de 11 out k ap vin la a, Pòtoprens pral chofe tankou vè lanp. N ap gen pou n fè w tande yon ekstrè nan deklarasyon Guy Philippe ansanm avèk Jeantel Joseph ki pale jodi a. Ebyen, gen menm gen de fanatik misye ki menm fè konnen ke, madam mesye, bagay la genlè se zam menm. Nèg yo pral pran zam anfas nèg, pa sèlman anfas nèg Viv Ansanm yo non. Non, yo pral fè ansanm avèk Viv Ansanm. Y ap met tèt yo ansanm avèk Viv Ansanm pou kapab rive atake, atake, madam mesye, ansanm de polisye rebèl ki anndan lapolis la, ansanm de nèg k ap sekirize konsèy prezidansyèl la, ni osi, madam mesye, le premye minis an fonksyon, mesye Garry Conille. Ayiti Kiskeya. Ann antre danble anndan nannan enfòmasyon an, n ap kòmanse enfòmasyon an konsa. Men avan n kòmanse, n ap di w like videyo a epi klike sou bouton abone a. Epi apre sa, pataje l nan plizyè gwoup, bay plizyè fanmi, pou plis moun kapab rive enfòme. Nou se Ayiti Kiskeya, gwo rezo a. Ann swiv! Te sou lanmè Vilaj de Dye, Ameriken anvayi Vilaj de Dye, yon bato k t ap pote pil zam, pil bal avèk anpil marijuana bay Izo Vilaj de Dye, sòlda ameriken yo k t ap fon vizit, lasosyete ta sanble se Kolonbi bato sa soti, zam, marijuana, bal, lasosyete zanmi entènòt, sòlda ameriken vide plizyè ladan yo la atè nan sòlda Izo yo, sa w tande a la rèl anndan vilaj, rete la pran san w pran tan w, Nouvèl Pam TV pran pote tè nou pran enfòmasyon nou pote son nou pote imaj, nou derape, nou se chanèl gran panpan, bare anwo, bare anba, youn di lòt, lanmò 100 jou pap sove, lapolis, sòlda Kenya, lasosyete, se depatcha y ap depatcha bandi nan Kwadèboukè, gadon doulè manman, gadon bwa kale, nan Gresye, lapolis pran 15 ankò pi rèd, Zanmi entènot, abone Nouvèl Pam TV, rele on fanmi, rele on zanmi, di chanèl gran panpan, nou lage, nou pote son, nou pote imaj, nou pote sansasyon, nou pote enfòmasyon, nou pote detay, nou derape! Nadia Pierre, JJM pral ansanm avèk nou pou nou kapab pote yon trè bèl emisyon pou ou. Bon mwa out a tout abone Nouvèl Pam TV. Jodi a se premye out, nou swete Bondye beni mwa sa pou ou e fè w reyalize tout sa w te swete reyalize nan sèl grenn mwa out sa, li posib, nou ka fè l! Ann derape zanmi entènot pou yon trè bèl emisyon. Mèsi tout moun paske w deja abòne, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate yon videyo. Nou chaje avèk enfòmasyon, nou pral dezabiye nèg nan nan Pòtoprens e fòk nou di w Guy Philippe frape pi rèd, Guy Philippe la sosyete kapab ranplase konsèy la, rete la, nou pote son, nou pote imaj, nou se Nouvèl Pam TV, chanèl gran panpan! La sosyete jan sitiyasyon an konplike nan peyi Dayiti la, se tout sòlda viv ansanm yo, gang viv ansanm yo, k ap voye achte zam, k ap voye achte bal, tout kote nou konnen fon parizyen, e malpas fèmen, lanmò 100 jou, izo, ti lapli an difikilte pou yo achte zam, achte bal, enben la sosyete fòk nou di w, izo ki gen 3 kolonbyen ki t ap pote on volim bal pou li avèk zam pou nèg yo ka prepare yo paske yo tande operasyon pral kòmanse, ebyen la sosyete plizyè sòlda ameriken Marines ki t ap fon vizit sou lanmè peyi Dayiti, yo kwaze avèk kolonbyen sa yo, plizyè sòlda Izo ki ta pral nan Vilaj de Dye zanmi entènot rete la, nou pral pote tèt nou pral bay enfòmasyon, sitiyasyon an ki dejenere E ameriken tap chèche okazyon sa lontan paske yo konnen Izo nan fè trafik dògàn, Izo nan kokayin nan marigwana, dwòg ap travèse soti Vilaj de Dye, soti Kap Ayisyen, soti Kolonbi, la sosyete Izo ki lage l nan fè trafik dògàn ebyen fòk nou di w Marines ameriken yo kwaze Izo sou lanmè a avèk plizyè sòlda, nou pral pote tèt nou pral pran enfòmasyon, nou debake. San pran souf la sosyete pou yon si bèl emisyon. La sosyete Nadia Pierre deja ansanm avèk nou Nadia Pierre bonjou bonswa byenvini sou nouvèl pam TV. Bonswa DG, bonswa konfrè nou JJM, bonswa konfrè nou Kiki ki toujou nan lari a, nan kapital la. Bonswa tout abòne Nouvèl Pam TV, se toujou yon plezi pou n pataje plato sa ansanm pou n enfòme w sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nou pral pase de trè trè bon moman ansanm. Toutafè Nadia Pierre, kisa w pote pou nou nan aktyalite a, kisa k gen egzakteman nan lakou Pòtoprens? Jodi jedi a, gen plizyè estrikti politik ki regwoupe yo ansanm, yo mete tèt yo ansanm ki se opozisyon o pliryèl, e genyen blòk avoka ki gen mèt Caleb Jean. tèt li, genyen mouvman Zansèt ki gen Mèt Frangil, gen Revèy ki genyen Jeantel Joseph, genyen blòk Guy Philippe yo, yo tout regwoupe e plizyè lòt estrikti ansanm, yo di se opozisyon o pliryèl, yo met tèt yo ansanm pou yo dechouke konsèy sa, kote yo wè konsèy sa se koripsyon ke l ap fè pwopagann pou li, se koripsyon k ap taye banda anndan l, yo di yo pa nan konsèy sa e yo pa danse kole ansanm avèk bagay konstitisyon pa t prevwa, konstitisyon pa okouran de konsèy la, yo pa danse kole, yo nan koripsyon, yo kanpe an kwa e yo te anonse on mouvman dechouke gouvènman sa ki la, men le 8 koz egzamen ofisyèl ki pral genyen nan peyi Dayiti, evite ke egzamen timoun yo pa gache, yo voye mouvman sa ke le 11 ap gen yon bon mouvman, bon rasanbleman pou dechouke gouvènman ki la, gouvènman ki genyen premye minis Garry Conille, ki genyen Edgar nan tèt li kòm prezidan konsèy la, yo di yo pa nan konsèy sa, konstitisyon an pa t prevwa, yo pa nan bagay ki pa ekri ni okenn kote, daprè yo menm, manm konsèy la, se y ap rele prezidan, se usurpation de titre, yo pa danse kole ansanm avèk sa, epi yo di opozisyon an o pliryèl, epi yo envite tout sektè nèt ki pa danse kole ansanm avèk sa k ap fèt la, pou yo rejwenn yo nan batay sa, pou yo dechouke gouvènman Garry Conille sa, yo pa ki kòmanse sou move pant nan peyi a, e yo di direksyon gouvènman sa ap mennen peyi a, li p ap bon pou peyi a, e moun sa yo pa ka sòti peyi a nan kawo peyi a twouve l la. Toutafè Nadia Pierre, e n ap tou ou mande w Nadia, e bat pou pran pozisyon ideyal la, paske son an pa toutafè odib. JJM, bonjou, bonswa, byenvini sou Nouvèl Pam TV. Bonjou, bonswa PDG, bonjou, bonswa a kolaboratris nou Nadia Pierre e nou pap janm ka bliye kolaboratè nou Kiki, l'homme infatigable, l'homme passe-partout, l'homme tout terrain. E bonjou, bonswa a tout abone Nouvèl Pam TV yo, ikonpri dyaspora, kèlkeswa kote ke yap koute nou, yap swiv nou nan mond lan, nou salye yo. E nou konnen jodi an, li se jedi, jedi premye dawout 2024, ben nou pral pati la pou katriyèm sòti nou nan semèn nan. E anpil enfòmasyon pou sa k gen rapò avèk sekirite, Ayiti Sekirite, nou komisè Ti Gwav lan, ebyen mete lapat sou yon evade prizon. Fòk nou di w evade prizon sa an 2013 yo te arete l, yo te akize l kòm moun ki te fè pati gang Vilaj de Dye, ebyen l al ateri nan Ti Gwav pandan prizon kraze. Nou ka di pandan Frantz Elbé e Ariel te voye ouvè prizon an, ebyen misye te al ateri nan Ti Gwav. Komisè Ti Gwav la mete lapat sou li. Yon lòt bò, komisè gouvènman Okay la mete lapat sou 2 bandi, prezime bandi ki te pran direksyon pou al ogmante pren yo. Ebyen komisè gouvènman an travay de konsèy avèk lapolis nan Okay, mete lapat sou 2 mesye sa yo. E se sou analiz yo pral chita sou tout aktyalite sa yo nan peyi Dayiti. Nou konnen peyi Dayiti li menm kesyon koripsyon, kesyon ensekirite, ebyen se bagay sa yo ki ap vale teren nan sèn politik ayisyen an. Toutafè Nadia Pierre, toutafè JJM, mèsi, mèsi le fèt ke nou deja la ansanm avèk mwen pou nou kapab pote yon trè bèl emisyon pou abone Nouvèl Pam TV yo. N ap demare avèk enfòmasyon sa a, e sòlda Kenya yo ki reyalize yon entèvyou ansanm avèk yon jounalis Miami Herald. Miami Herald se yon medya ki sitiye l nan Florid, nan espesyalman nan Miami. Ebyen fòk nou di w nan antretyen sa ki te gen ant avèk jounalis sa epi epi sòlda Kenya yo, kòmanse gen anpil plenyen lasosyete kote sòlda Kenya yo fè konnen ke blende yo pa bon. Yo fè konnen ke blende yo pa bon, se sa k fè yo pa ka afwonte Nèg avèk zam viv ansanm yo. Sa se premyè deklarasyon ke sòlda Kenya yo fè. Dezyèm deklarasyon sòlda Kenya yo fè, yo fè konnen ke mesye viv ansanm yo konn goumen. Bandi viv ansanm yo konn goumen e yo swiv a plizyè repriz sou fason bandi Viv Ansanm yo ap afwonte, ap retire kò yo, fè chanjman, chèche kote, yo rann yo kont ke yo bezwen plis materyèl pou yo afwonte bandi Viv Ansanm yo. Twazyèm bagay ke sòlda Kenya yo di Miami Herald, ki se yon medya, yon jounal Ozetazini, yo fè konnen ke fòk Etazini ba yo materyèl ki te vini yo pou yo pran lari. Sa vle di, blende ki la yo lasosyete, sòlda Kenya yo di Miami Herald, Ke blende sa yo se tankou anbilans yo ye, yo konsidere yo kòm anbilans, machin anbilans. Yo pa konsidere yo kòm de blende de gè, de blende ki kapab al goumen avèk bandi. La sosyete, apre Entèvyou sa ke jounal Etazini sa reyalize avèk sòlda Kenya yo, nou rann nou kont Ameriken gon lòt bagay nan tèt li. Plizyè materyèl te rantre nan kad deplwaman fòs miltinasyonal sa. Jiska prezan sòlda Kenya yo pa gen aksè pou yo itilize materyèl yo ta sipoze itilize yo. Se sa k fè, Miami Herald ki te debake nan peyi Dayiti, ki te vin reyalize entèvyou sa avèk responsab sòlda Kenya yo, polisye Kenya yo, li dezabiye Lèzetazini. Li fè konnen ke blende yo pa bon, yo konsidere blende yo kòm de machin anbilans, yo fè konnen ke yo p ap janm ka afwonte mesye Viv Ansanm yo toutotan se avèk mòd blende sa yo genyen. E dezyèmman yo di mesye Viv Ansanm yo konn goumen anpil. JJM Nadia Pierre, nou panse ke nou gen ase eleman enfòmasyon nan men nou pou nou kapab fè analiz e kòmantè. JJM, à vous, monsieur. Alò, fòk nou resalye tout abone Nouvèl Pam TV yo. Fòk nou di ke nou te toujou di l, fòk fòs miltinasyonal la li menm li pa t mete nan tèt li ke mesye Viv Ansanm yo se bout bwa ki nan men yo, se fè sèso k nan men yo, yo ka rive pou yo fè nenpòt sa yo vle, pou yo mete yo anba minòt, pou yo tiye. Non, paske se zam ki nan men yo, e zam nan nan men yo, yo antrene tèt yo. Yo antrene tèt yo, yo konn batay, yo konnen yo nan gè, e yo konnen lè yo anfas èlmi an, ki estrateji pou yo itilize pou pèmèt èlmi an pa rive sou yo. E lapolis nasyonal la, lapolis nasyonal, se pa kapab lapolis nasyonal pa kapab non, men pa gen volonte, pa gen volonte bò kote wo eta majò yo, olye pou yo te ogmante volonte yo pou te bay lapolis la ekipman, pou te ba l materyèl, pou te mete l ansanm avèk lame Dayiti, pou yo te afwonte sa k gen la, ebyen, yo te pito al dèyè fòs miltinasyonal ki gen nan tèt li Le Kenya. Pandansetan, Le Kenya ki gen pwoblèm lakay li, li pa ka jwenn solisyon pwoblèm lakay li. Èske yon moun ki gen pwoblèm lakay li, li pa ka jwenn solisyon, li ka vin met solisyon lakay ou? Yon moun ki lakay li pa bale, èske li ka pran bale pou l vin bale lakay ou? Jodi an la, n ap gade valè lajan ki debloke, valè lajan ki dispoze pou fòs miltinasyonal sa a. Si Lèzetazini, Le Kanada, Lafrans te bezwen Ayiti sòti nan sa l ye la, yo t ap pran kòb sa a, yo t ap ogmante lapolis lan, lame Dayiti, yo t ap ba yo materyèl kilfo pou yo afwonte mesye Viv Ansanm yo. Men pliske Lèzetazini li menm, li plis kwè nan destabilize ti peyi, e gade sa k ap pase Venezyela la apre yon eleksyon Madoulo fin eli, Lèzetazini fè konnen ke eleksyon an pa bon, paske pou li Madoulo pa t gen dwa eli prezidan ankò, paske yo konnen Madoulo se youn nan moun ki enpeche Lèzetazini vin eksplwate sa ki genyen sou sòl lan, nan sousòl Venezyela, ebyen yo di eleksyon an pa bon, ebyen kounya la men li leve yon gè Venezyela la, ebyen fòk nou di se sa, se sa Etazini ap chache la ki pou fèt Ayiti. Li bezwen gè sivil lan fèt, men popilasyon an ki genyen yon ti konprann toujou, yo pa vle kite sa rive, men Lèzetazini Damerik li menm, li itilize tout fòmil, tout mwayen pou gè sivil lan te fè, ka fèt. Lè madam Lalin te kanpe, li te di depi lè G9 an fin kreye a, ebyen, to de kidnapin nan redwi, gen yon pakèt bagay, ensekirite a redwi. Tout se fòmil pou te kreye yon gè sivil nan peyi an. Tout lè ou tande yo di w majorite polisye yo nan kesyon kidnapin, tout kidnapin k ap fèt, ki fèt a inifòm lapolis, nou menm, vrèman vre, nou pa ka di si se bon polisye yo ki fè kidnapin oubyen si se bandi yo ki mete inifòm lapolis pou fè kidnapin yo. Yo fè tout kalite bagay, yo itilize tout kalite estrateji pou gon gè sivil ki pou fèt nan peyi an, nan sousi pou yo menm, pou yo ka debake menm jan ke yo te debake an 1915, apre sa yo te leve trezò piblik, y al avè l. Paske nou toujou di l, apre 62 lane Lèzetazini te vin rekonèt lendepandans nou, lendepandans Dayiti, ebyen, sa ke l bay kòm rekonpans tou, kòm yon peyi ki ede l, ki goumen, ki fè lasavana, ki retire chèn anglè yo nan pye ameriken, ebyen sa yo ban nou kòm rekonpans jodi an la, se sa ke n ap viv lan la, yo bay peyi an kòm rekonpans. Sa Ayiti ap viv lan la, pi gwo chèf li, pi gwo responsab li, pi gwo moun nan ki ap benefisye l, se Etazini Damerik k ap benefisye l. Ou imajine w, Lèzetazini Damerik gon yon anbasad la, li di w viza se yon koutwazi li ye. Pandan l di l se koutwazi a, nenpòt 1000 moun pral, nenpòt 1000 moun pral fè demand viza a 200 a 300 dola ameriken, nan 1000 moun nan, y ap chwazi bay 5 moun oubyen 3 moun, epi tout kòb yo nan men yo, pandan ke yo di l se koutwazi. Nou sonje ansyen senatè Don Kato, rayi chen an di dan blan, menm lè yo ka di tout sa w di de Don Kato, men lè Don Kato te vini a, te vini avèk dosye sa a, ebyen gen anpil moun nan sektè prive a, gen anpil politisyen sou sèn politik lan, ki te gen anpil patwon medya ki te kanpe kont Don Kato pa rapò a deklarasyon sa a li te fè, lè l te fè konnen ke Lèzetazini li menm, li 1000 moun ap fè demand viza, nan 1000 moun nan l ap pran 3, l ap pran 4, epi tout kòb li ret nan men l, epi l di w se koutwazi. Jodi an la a, si mesye Viv Ansanm yo te ka mache, wè y ap boule komisarya, ou janm wè Etazini pran pozisyon, Kanada, Lafrans pran pozisyon, on pale sou komisarya ke bandi ap boule an Ayiti, non. Si mesye Viv Ansanm yo te ka mache, boule tout kay ki gen an Ayiti, li t ap fè Lèzetazini, li t ap fè Kanada, li t ap fè Lafrans plis byen. Li t ap fè Lafrans plis byen. Jodi an la, se yon revolisyon mantal ki pou fèt, menm jan w wè l ap fèt an Afrik, pou di anbasad de Frans, anbasad Kanada, anbasad Lèzetazini, ebyen, men pinga yo, li lè li tan pou yo bay sòl lan, li lè li tan pou yo kite peyi an pou pitit peyi an, paske se yon tè zansèt yo te goumen, yo batize l, yo ba l non Ayiti, ebyen, se pou pitit peyi an. Paske Desalin li menm li te di, chak pitit tè sa a dwe viv lib, dwe viv alèz, e kèlkeswa moun nan, depi w santi w toumant, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou santi w toumante, depi w pile bout tè sa a, ou lib. Ebyen, jodi an, e Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, mele avèk yon seri politisyen kowonpi, yon seri politisyen ki ap defann viza ameriken yo, yon seri de politisyen ki ap kraze peyi a o pwofi de Kanada, Etazini, Lafrans, ebyen jodi an la, se lan sa ke yo mete nou. Jodi an la, tout zòn yo se nèg a zam. Chak zòn gon gwoup gang k ap dirije l. Jodi an la, men wout Gresye li enpratikab. Wout Gresye enpratikab. Matisan, pa gen moun ki ko konn kilè yo ka pase nan wout sa a. Men Malpas, Lanmò 100 jou, li fè deklarasyon, li di w li bloke l pou 4 mwa. Pa gen moun ki ka reyaji apre deklarasyon l lan ki pou ba l yon replik. Sa vle di, tout wout yo, Nadia Pierre si l pral nan peyi l la, l ap prèske fè 4 jou anvan pou l rive tèlman l ap fè wout dekoupe, l ap pran transbòde. Poutan lontan l pa t konsa. Jodi an la, Ayisyen dwe konnen ke modèl politisyen ki la a jodi yo, yo dwe ba yo kanè, yo dwe ba yo katon wouj sou sèn politik lan. Paske Pa bliye Lanbè te kanpe l te di l fè 25 an l ap travay pou Lèzetazini Damerik. E pandan ke manda yo pral fini, tout moun wè kòman l te moute yon sèn, li te moute yon fim, li t al bay yon machin blende sou Bisantnè a. Li t al bay yon, nan moman n ap pale la, men se bal, se katouch k ap tire nan 32 la. Sa vle di ke ou wè se yon peyi pyès moun pa alabri, pyès moun pa alabri nan peyi sa, moun ki fè kè, moun ki fè tansyon, pafwa ou tande moun nan tonbe l mouri, se twòp bri katouch ki touye l. Se yon peyi, fòk Ayisyen leve pye yo, fòk Ayisyen enspire de Desalin, paske Desalin, mond lan konnen Desalin kòm pi gwo revolisyonè ki genyen nan mond lan. Ou JJM, JJM, ou di aktyèlman la, nan Dèlma 32, gen anpil detonasyon, gen anpil katouch k ap tire? Nou tande son, nou tande son katouch yo, men n pa konn nan ki direksyon y ap sòti. Men n ap swiv, an n ap swiv. JJM, an nou pèmèt, an nou pran Nadia Pierre, e pou l ka, Nadia, ou la ansanm avèk nou? Alo? Wi, Nadia Pierre, ou te tande entèvansyon pa m nan, èske ou gen enfòmasyon nan zòn kote ou ye a, tout bagay ok, ou pa tande son katouch? Bon, nan zòn kote m ye a, Dèlma 32 vre, men m pi fò pase JJM, JJM pi pre. Si gen yon aktè, si gen zam, kout bal k ap tire, nan pa deyò, pa deyò a, oudimwens si gen bal k ap tire Kafou Ayewopò, l ap rive sou JJM avan ke l ta rive sou mwen. Ok, toutafè. Mwen pa vrèman tande, nan pozisyon kote m ye a, mwen pa vrèman tande. Nou te jis bezwen konnen egzakteman èske tout bagay ok bò kote pa w la. Nadia Pierre, nou ta prale dirèkteman nan enfòmasyon ki gen a wè avèk entèvyou ke Miami Herald, yon jounal Etazini reyalize avèk sòlda Kenya yo, kote sòlda Kenya yo fè konnen ke blende yo pa bon, e yo fè konnen ke yo pa ka al nan operasyon avèk blende sa yo, yo konsidere yo kòm de machin anbilans, e yo fè konnen ke mesye dam Viv Ansanm yo, gang Viv Ansanm yo, yo trè entèlijan, yo trè anbisye, li fè konnen, sòlda Kenya yo fè konnen ke fòk yo jwenn bon materyèl pou yo goumen ansanm avèk Viv Ansanm. Kisa sa di w, Nadia Pierre? E lè Etazini ap vini ap voye yon kò, li toujou aranje l ke l voye yon kò ak tout materyèl ki nòmal. Etazini voye Kenya, m panse ke l voye l an Ayiti, se yon rezon, ou konnen lè ke ou gen yon timoun ki gen defo, ou li tèlman ap nwi w, li lage yon bagay nan men w. M sonje ke grann mwen, nan gran lakou lè n al nan vakans andeyò, n al wè grann, depi w tande grann pral fè manje, se gwo chodyè manje, li gen yon seri ti bagay bèf, bay bèf, yon venn tou blanch. Li gen de twa, l ap bay chak timoun de pou manje fin kuit. Ou wè bagay sa w kòmanse met kraze depi maten pou rive aprè midi l pa fouti kraze. Sa vle di pou kite defo, pou sispann nwi l, yo lage yon bagay, grann lage yon bagay nan men w pou manje fin kuit, tout timoun gen yon bagay nan men l. Sa vle di nou tèlman ap nwi, nou tèlman pa ka met tèt nou ansanm, nou tèlman ap viv nan zizani, divizyon total, nou pa ka mete tèt nou ansanm pou n reyalize yon bagay, pou n fè yon bagay, pou n sòti tèt nou. Nou akouche yon konsèy, nou di se konsèy prezidansyèl, kote yon pouvwa, kote tout moun ki regwoupe tout moun ladan l, Kote 2 moun sa yo, se 2 moun ki te toujou patisipe nan manifestasyon anndan peyi a, ap fè monte desann agoch adwat pou di peyi a pap pap byen jere, pap byen mache. Kounye a ke yo nan pouvwa, nou mete yo nan pouvwa pou yo mete sa yo genyen kòm eksperyans, sa yo wè ki pat bon an pou yo vin eseye korije l, nou wè sa k ap pase nan konsèy prezidansyèl la. Sa vle di nou tèlman pa vle met tèt nou ansanm, se yon sòt dimilyasyon ke lè Etazini voye Kenya e lè l voye fòs la, Etazini voye di konsa, te di konsa, li ban nou mwayen ke blende sa yo, se de blende de gè. Ann gade, yon ti kout bal pete, premye sòti blende sa yo desann anba lavil. Blende yo kite anba. Nadia Pierre? Se pa nan blende yo kite. Alo? Ou mèt kontinye. Blende yo an pàn, puiske te gon ti kout bal ki ta pete nan zòn nan, blende yo touche, yo pa ka fè agoch adwat. Ke sòlda Kenya yo pa t bezwen di nou blende yo pa twò kòdyòm pou nou ki t wè sa. Paske chak kon youn nan blende sa yo sòti, blende yo sòti, toujou gen blende ki an pàn. De blende ki tou nèf. De blende nou di se de blende de gè yo voye, Etazini te pale, blende sa yo ap ka ap gen kano anlè tèt yo ki ka vize, ki ka tire a konbyen kilomèt de distans, etsetera, etsetera. M panse Etazini sa l fè nou an l konn sa l fè a. Etazini pa voye yon fòs vin rezoud pwoblèm ensekirite pou nou vrèman. Si Etazini ta te bezwen ede nou jere, rezoud pwoblèm ensekirite, se pa Kenya l t ap voye. Li pa t ap voye Kenya vin rezoud pwoblèm ensekirite pou nou. Etazini pa t ap al ann Afrik. Etazini gen kote l pa t ap ale, li pandan se tan l t ap pou aranje l pou l bagay. Etazini, se paske Etazini, lefètke nou bouke ap mande èd, Etazini tèlman ap pase nou nan rizib. Li, non sèlman lè nou fè apèl a Nasyonzini, yo di nou non, yo pa kapab, apre tout bagay yo di yo pa kapab. Kounye a yo te voye nou nan CARICOM, CARICOM pa kapab, yo tèlman fè nou fè laloz. Lè ke Larisi wè nou gon kri dezespwa, Larisi di li prè pou l ede Ayiti, pou l voye de sòlda vin patisipe nan entèvansyon lapolis yo pou ede Ayiti soti nan pwoblèm ensekirite sa. Lè ke ou konnen Larisi di li pa kanpe la, se nan kay sitwon yo ye, Etazini tou fon mache prese. San pa ki te voye fè kèk sòlda Kenya antre an Ayiti. Se wout la l bare. Ou konn tande lè yon moun gen konpòtman ravèt, ravèt la pase nan manje a, se pa manje l ap manje l. Li p ap manje l, men l gate manje ravèt. Li p ap ede nou sòti nan sitiyasyon sa, li pa vle Ayiti sòti nan sitiyasyon sa, men li pa vle ke lòt moun vin ede Ayiti sòti nan sitiyasyon difisil li ye a. Paske 1, si se yon lòt peyi ki sòti lòt kote vin ede Ayiti sòti nan sitiyasyon sa, gen de enterè, gen de avantaj l ap pèdi. Non sèlman, si n gen enterè, si w gen enterè nan nou menm, Poukisa w pa defann enterè w ap defann nan yon fason ke ou ede nou gen stabilite lakay nou? Yon sitiyasyon ke nan pwòp peyi nou, nou pa ka viv. Nou prive de libète nou nan dan peyi nou. Nou an prizon nan peyi nou. Nou pa konn ki krim nou fè. Ou imajine w ke ou la a la ou pa ka al wè yon moun. Si w tande, si w gon vwazinaj ki gon pwoblèm, nan mitan lannwit ou pa ka sòti pou al mande sa l genyen, ou oblije ap tann demen maten, paske peyi a ekstrèmeman difisil. Yo retire tout mounite lakay nou, nou te gen lakay nou, lè w tande vwazin nan ap pale byen. Si lè lap pale byen fò sal do gen ou pote tèt non kounya ou oblije tèlman ap viv avèk on pè ou vin paka senpatize avèk yon moun ki nan sitiyasyon difisil ou di mwens ou paka pote solidaritew lè w tande gon sitiyasyon ki pap byen mache bò kote on lòt moun sa se sitiyasyon difisil sa se si Etazini te gen volonte pou retire Ayiti, pou ede Ayiti rezoud pwoblèm ensekirite ki lakay li a, premye bagay Etazini t ap kitan fè pou nou, li t ap stope stòk zam yo, minisyon yo, 70 pousan minisyon, zam k ap sòti, yo sòti Etazini. Sa vle di Etazini t ap kòmanse frennen yo pou nou, lè sa nou t ap di, a, etandone chak stòk zam ki pou ta antre ann Ayiti, Etazini kanpe yo, zam pa ka antre nan peyi a, Etazini gon travay l ap fè la. Si on moun al achte on sirèt, ou lonje kat ou, Etazini kitan konnen ke w al achte on sirèt, tèl tranzaksyon fèt tèl kote, se pa on peyi ke leta pa gen kontwòl li. Etazini malgre l gran, li gen konbyen eta yo gen kontwòl li. M pa bezwen di w se Ayiti 27 750 kilomèt kare pou Etazini, nou anba bouch li la pou Etazini pa ta gen kontwòl Ayiti. Etazini gen kontwòl Ayiti e l konn sa k ap pase Ayiti yo e Etazini se konplo Etazini ki mete Ayiti nan kawo, nan sitiyasyon difisil sa a piske malè Ayiti fè byennèt Etazini, yo toujou ap ranje kò yo pou yo ban nou de moun san kolòn vètebral ki p ap al batay pou chanje. W ap wè Etazini nan konsèy krèy sa ki genyen la, Etazini se li menm ki kreye l. W ap wè chak moun ke l voye, se de wobo l voye ki soti nan peyi etranje, l di men moun pou nou mete nan tèl ministè, nan tèl ministè. Gen de moun ki pandan Etazini yo di yo nome w nan tèl ministè wi. Tèl ministè pou antre an Ayiti pou al vin jere l. Pandan moun nan Etazini, li gen nenpòt 10 a 15 an, li pa Ayiti ou tande l nome nan tèl ministè, nan tèl ministè, nan tèl ministè. Moun nan pa menm gon fil dide de reyalite kòman sa ye an Ayiti vrèman non, yo nome l. Sa vle di Etazini fè tout sa k depan de li pou l fini ansanm avèk ti peyi ki rele Ayiti a. Se paske granmoun toujou di genlè Ayisyen mal pou mouri, se paske nou mal pou nou pou n mouri, nou gen rezistans ki fè nou la. Men Etazini jwe tout kat li nèt, tout sa l genyen, tout sa l genyen, li jwe tout fil kat li nèt. Li kreye yon fason pou nou detwi tèt nou, pwòp tèt nou. tout sa ki ta bon pou nou, li fè l parèt, li fè nou santi. E l fè, lefèt ke nou pa gen kapasite pou n dekòtike men sa k bon, men sa k pa bon pou nou, Etazini, sa k ap bon pou nou an, li vann nou kòm dyab, li fè nou wè ke l pa bon pou nou. Se Etazini ansanm avèk nan konplo ki fòse yo ban nou yon Kenya, e l konnen Kenya yo pa gen kapasite pa p al rezoud sa l ye. Si Etazini konnen Kenya te bon konsa, li pa t ap mande pou resòtisan l yo pa al Kenya. E li menm, e Etazini fon nòt sòti pou resòtisan l yo pa al Kenya, paske o Kenya gen ensekirite, gen kidnapin, e sòlda Kenya yo patisipe, majorite se kidnapin ki fèt, se sòlda Kenya yo ki patisipe, ki aranje yo. E sòlda Kenya sa yo t al nan yon peyi, yo aranje ansanm avèk gwoup bandi ki t ap teworize popilasyon an, yo met tèt yo ansanm, epi yo ranfòse gwoup bandi yo. Sa vle di, èske se pa menm, e pa reyalite sa? Etazini konnen Kenya, espesyalite yo menm se kidnapin, vòl, vyòl, epi li vin ranfòse Lanmò 100 jou, li vin ranfòse Vitelòm, li vin ranfòse Izo, li vin ranfòse ekip la an atandan. Kòm fòs Kenya rantre fòk nou wè l nan lari, men Etazini konn sa l ap fè, sa l ap fè a byen, si l te gen volonte se pa Kenya l t ap voye. Si l te vle rezoud pwoblèm nan, l t ap kòmanse kanpe stòk zam nan depi lakay li, yo pa t ap ka rantre an Ayiti, lè sa l ap vini, l ap di men kijan nou pral ede Ayiti rezoud pwoblèm ensekirite a. Sa ki gen la, fòs Kenya sa Etazini akouche nou, l fòse nou pou n bwè l, li konnen pa gen rezilta k ap bay. Epi, menm materyèl Etazini ap ban nou, se de materyèl paswa, se de materyèl li pa itil, fè nòt sòti l fè Ayiti kado 60 milyon, tout moun ap felisite Etazini, wè Etazini ap travay pou Ayiti soti nan enpas difisil la, lè w pale de bon blende, bon de cha de gè, bon blende de gè, pou w di w voye an Ayiti, pou 60 milyon, sa vle di yo kitan santi anpil peyi ki ta vle ede Ayiti, yo di a, si Ayiti gen materyèl pou 60 milyon ki vini, yo gen bagay pou bandi yo goumen, lè ou voye on brat katon, on kout wòch pete kraze blende sa yo. Ou pa bezwen tire bal sou yo non, depi w gon yon bon wòch ou tire sou li, la menm blende an pann. Etazini konnen sa l voye pou nou, Etazini pa la pou enterè nou, e se konplo Etazini, li bare wout la pou Ayiti pa jwenn lòt peyi vin ede ede l sòti nan sitiyasyon difisil sa. Se nou menm Ayisyen ki pou pran desten n an men. Se nou menm Ayisyen pou n konnen Ayiti se pou nou l ye. Etazini pa gen plis enterè l nan Ayiti pase w. Ou gen plis enterè w pou defann peyi w, paske se peyi w li ye. Kèlkeswa sa w te fè nan yon lòt peyi, si y ap egzile w, se lakay ou y ap voye w. Paske peyi w, ou dwe batay pou byennèt peyi w, pou byen viv. Tout Ayisyen ki nan kèlkeswa peyi yo konnen si gon peyi yo fè yon bagay, yo fè yon zak malonèt nan lòt peyi kote y ap voye l se lakay. Lakay toujou rete lakay, se ou menm ki pou batay pou byennèt, pou sove peyi w, pou sòti peyi w nan sitiyasyon difisil la. Se pa dè etranje k ap vin batay pou chanjman, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, mete divizyon de kote, sispann gon san patri patrik pòch, olye nou son patriyòt nou plis patrik pòch. An nou mete an nou met tèt nou ansanm, ann mete ego nou de kote pou n chanje kondisyon peyi n. E sèl fason pou peyi a sòti nan kawo difisil la, se lè Ayisyen konsyan ke se yo menm ki pou met tèt yo ansanm pou yo chanje peyi a, lè sa peyi a ap ka rale yon souf. Nou pa ka oblije pran tout tan nou, tout san nou n ap tann dè etranje pou vin ede w jere peyi w. Etranje a pa gen enterè l pase Ayisyen. Ayisyen se nou k gen enterè n nan peyi nou, se nou k pou batay pou byennèt pou n sove peyi nou. Toutafè Nadia Pierre, la Russie de Poutine te anvizaje ede Ayiti nan kriz ke l te twouve l la. Etazini kòm entèlijan, malerezman pran le devan, kouri voye kèlke sòlda Kenya debake nan peyi Dayiti. E nou ka remake se pat vrèman yon preparasyon ki te genyen. Pat vrèman yon preparasyon. Ebyen la sosyete, le fèt ke sòlda Kenya yo, e m te di sa, resamman m te repete l, otomatikman kòmanse gen viktim nan kan Kenya yo, nou pral kòmanse wè y ap kòmanse denonse sa pou yo denonse. Si w wè yo rive kounya la, yo te, yo te, yo te gantye, move tretman, manje pa vin a lè, yo kite gantye pou yo retounen nan baz yo, aprè sòlda Kenya fin resevwa pwojektil la nan zepòl li, yo kòmanse ap denonse kalite materyèl ke Etazini ofri yo, li t ap parèt absid pou n pa ta konprann nou menm lè Ayisyen ke Etazini, de manière intelligente, itilize des noirs comme nous autres Haïtiens pou nou fè goumen antre nou menm. E m pral ban nou sa kòm enfòmasyon. Aprè deklarasyon ke sòlda Kenya yo fè nan jounal Miami Herald, mesye Viv Ansanm yo vin santi yo plis konfòtab e yo di yo pral touye sòlda pa pil e pa pakèt. Yo pral tou, dayè yo di yo pap menm ret tann. Ou wè dosye dyalòg la? Yo mande pou Babekyou pa pale de dyalòg ankò avèk leta ayisyen. Tout chèf gang Viv Ansanm yo mande Babekyou pa pale de dyalòg ankò avèk leta ayisyen. Si Babekyou ta pale de dyalòg sa se sa sa konsène Babekyou pèsonèlman. Men se pa nan non Viv Ansanm. Paske yo wè feblès Kenya, yo wè feblès leta ayisyen, e ou ka remake leta ayisyen te bay 8 jou popilasyon an pa souke. Nomil Rameau kòm direktè jeneral vin bay 72 è de tan 3 jou jiska mentnan popilasyon an pa souke. Yo pa gen konfyans e asirans nan leta ayisyen. Malerezman c'est un fait, il faut le dire. Yo pa gen konfyans nan sa otorite yo ap di yo. E mesye Viv Ansanm yo fini pa rann kont gon feblès kèlke pa. Si aprè plizyè semèn depi lè lè de ke sòlda Kenya yo debake nan peyi Dayiti, jiska mentnan poko gon, yo poko ebranle Vilaj de Dye. Yo poko, ri dè kazèn, ri pave, se flannen yo t al flannen. Blende an pàn kout bal pete. Lopital jeneral ankò nou te ka di, bon, nou te ka wè kòman sòlda Kenya pete kou antre anndan lopital la. Epi pou 2 nan otorite nou yo, yon direktè jeneral lapolis avèk yon premye minis, youn di w se sòlda Kenya yo ki t ap tire, lòt la di w se lapolis ayisyèn ki t ap tire, ki te kreye panik lan. Grenn ti afwontman yo genyen nan yon kamyon yo t ap, nèg avèk zam t ap piye, yon sòlda Kenya deja blese pa bal. Èske w konprann? Donk, Mesye Viv Ansanm yo vin wè ke sa k gen la pa ka enkyete yo tankou Izo Vilaj de Dye di, voye yon lòt ekip, sa ki la pa fè pwa. Vilaj de Dye, Izo fè konnen ke voye yon lòt ekip vin moute teren an paske sa ki la pa fè pwa. La sosyete, abone nouvèl Pam TV, jan Nadia Pierre sot di, nou pa gen peyi de rechanj. Ou mèt wè ou gon paspò ameriken nan men w. Ou gen rezidans. Ou gen viza. Ap gon bagay k ap pase la y ap voye w Ayiti. Pa konsekan, ou gen enterè pou kontribye de prè ou de lwen, d'une manière ou d'une autre, nan avansman peyi sa oubyen nan retire peyi sa nan kriz ke l twouve l la. JJM. JJM. Alo, alo, wi. Wè. Entèvansyon pou ou. On ti repran pou mwen paske te gon ti koupi ou konnen. Non, nou pa poze kesyon non, se nou toujou sou menm linye a, e dosye, e dekla, entèvyou ki sòlda Kenya yo bay la. Wi, sa vle di ke sòlda Kenya yo yo menm, travay ke yo panse yo tap yo te vin fè a, yo panse l te fasil, yo wè kòb lan bèl, Paske gon sòm kòb lè w pap touche l lakay ou epi w wè yo ba w non misyon w wè l ou pral touche w wè l bèl. Men pa kont, yo genlè te mete nan tèt yo se mesye yo se bout bwa k nan men yo. E fòk nou di peyi sa si ayisyen pa pran desten yo an men pou yo sovgade bout tè sa Desalin te goumen kite pou yo a, ebyen jan yo te mete endyen yo deyò sou li, sou bout tè sa, ebyen, n ap annik rete, nou wè Lèzetazini mete nou deyò sou bout tè sa. Dayè nou wè yo ouvè tout kalite pwogram, yo ouvè pwogram Biden, yo pa, yo nan tout bagay nèt nan sousi pou kite peyi an, apre yo menm pou yo fè sa yo gen pou yo fè paske yo konnen kisa peyi an gen ladan, yo konnen tè sa a kisa l gen ladan. Jodi an la, yon jèn gason, yon jèn fanm, mwen pa konseye w al mache dèyè kandida pou 1000 goud, pou mamit diri, men mwen konseye w gonfle ponyèt ou, mete kanson w nan tay ou, mete jip ou nan tay ou, pou batay, pou kenbe bout tè sa a pou pitit ou, pou jenerasyon k ap vini yo. Jodi an la, lekòl pral ouvè la tousuit, 2 septanm lekòl pral ouvè. Ou imajine w, sòlda Kenya yo ki nan tèt yon fòs miltinasyonal, yo wè yo pa ka goumen ansanm avèk mesye Viv Ansanm yo, paske yo di w mesye Viv Ansanm yo konn goumen. Men, si sòlda Kenya yo, polis nasyonal pa ka jwenn yon solisyon a mesye Viv Ansanm yo, kòman malere malerèz pral voye pitit yo lekòl? Èske lekòl ki fèmen nan lòt komin yo ap gen posiblite pou ouvè? JJM, JJM, Wi. Èske, ann poze tèt nou kesyon sa, èske ameriken te voye sòlda Kenya yo, yo te voye yo paske yo konnen yo ta pral ka goumen avèk nèg Viv Ansanm yo? Non, si yo konnen yo te ka goumen, yo pa t ap janm voye yo. Egzakteman! Salvadò te mande pou l bay kout men pa l nan sa k gen nan Ayiti la, yo pa t dakò. Poukisa e pa t Salvadò yo te met nan tèt fòs la? Se paske yo konnen sòlda Kenya yo pa ka bay rezilta. E Lèzetazini li menm li toujou ap chache yon mwayen pou l gen rezon. Li konnen mesye yo e ekip li yo ye. Se ekip li yo ye e li pa t ap janm voye yon lòt ekip vin atake ekip li. Men sòlda Kenya yo menm ki bezwen fè wè yo vin travay, yo vin defann kòb la, nan ti flannen y ap fè, yo eseye fè kèk echanj a mesye yo. Pa kont, yo wè mesye yo, sa yo te panse de mesye yo e pa sa. Jodi an la, lekòl pral ouvè 2 septanm la, lekòl sipoze ouvè. Èske lekòl ap ouvè Gantye? Èske l ap ouvè Kwadèboukè? Èske lekòl ap ouvè Kanaran? Èske lekòl ap ouvè Gresye? Èske lekòl ap ouvè Matisan? Èske lekòl ap ouvè Savyen, Lyankou? Èske lekòl ap ouvè nan zòn sa yo mesye yo ap dirije? Yon sèl jan lekòl ka ouvè nan zòn sa yo, sèlman si chèf zòn yo di bon, tout lekòl mèt ouvè men a kondisyon chak samdi oubyen chak mwa, chak lekòl ap ba yo tan lajan epi w ap wè tout lekòl ouvè. Men si se pou leta ayisyen, Si se pou leta ayisyen angiz lekòl ouvè se plis lekòl k ap rete fèmen paske leta ayisyen lè yo pale yo pa di laverite e lè w gade depi avan e pa dat yo bay yon dèle de 72 èdtan èske 72 èdtan sa l poko pase li pase men pa kont si se mesye viv ansanm yo ki te annik deside la yo di tèl bagay yon kadè sa yo iltimatòm yo pase a li menm li t ap fèt. Kounya la mesye viv ansanm yo ta fon reyinyon la yo di tout machann ka retounen kwabosal, tout aktivite ka reprann lavil lan, wap wè lavil lan foul moun, wap wè bò katedral tounen janl te ye an, wap wè tout aktivite reprann imedyatman mesye viv ansanm yo ta dil. Paske se yo menm ki chèf nan moman an. Lè yo pale, lè yo di yap fè sa, se li yo, sa yo di yap fè a yo fèl. Ann bay, ann bay, ann bay sa kòm enfòmasyon JJM. Malgre wè tout sa kap fèt an Ayiti la. Sòlda Kenya, Marines ameriken, sòlda Etazini, dizon mye. Marines ameriken yo toujou sou lanmè a. On dirè ke se de nèg k ap tann on okazyon pou yo pote boure. Marines ameriken toujou sou lanmè a. Enfòmasyon te fè kwè ke yo konnen Kolonbi ap fè, gen bon, gen anpil Kolonbyen ki gen bon rapò ansanm avèk Izo Vilaj de Dye, kote ke gen trafik ògàn k ap fèt, gen dwòg k ap pase sou lanmè a, soti Kolonbi, Vilaj de Dye, tou sa. Yo vire tounen yo sou Marines ameriken sou lanmè Ayiti a. Sa k pase? Sa k pase gouvènman ameriken, sa k pase depatman deta pa ka di vin ba yon kout men nan sa k ap fèt la. M ban nou garanti, m te di sa dènyèman, yè, e sitwayen an ki te fè refleksyon an, si se de etranje a po a ten klè, si se blan ki te vin la, m ban nou garanti, si se sòlda ameriken ki te vin la, yo t ap sèlman, ou konn ki lè nèg sa yo t ap fè penetrasyon? Se lè yo te fin rann yo kont ke Sa fa Vilaj de Dye a ou fèl. Yo tap kanpe anlè, yo tap ratibwaze Vilaj de Dye. Yo tap fin ak sak Vilaj de Dye a. Penetrasyon yo tap vin fè a, se nèg pye kase yo tap vin pran. Penetrasyon yo tap vin fè a, se sa ki poko fin mouri yo, gen ti souf de vi a, la toujou kap yap bat atè a, se lè sa ameriken tap fè penetrasyon. Yo tap kanpe anlè a avèk de twa elikoptè, yo tap ratibwaze Vilaj de Dye. Yo tap fin ak Gran Ravin. Se sa, On moun ou konnen w te inosan w pat kite espas Vilaj de Dye a, ou tap fè w kite l pa la fòs. Yo ka fè l! Yo kapab. Yo sèlman ap tann yon pi bon okazyon. Okazyon Etazini ap tann, se pou nou menm antre nou, de pèp nwa sa yo, Ayisyen, Kenyan, pou len, ann di pou sòlda Kenya yo viktim anba men nèg Viv Ansanm yo, epi lè sa w ap wè nou jwenn yon okipasyon rapid, rapid, prese, prese. Se sa, Marines ameriken yo ki sou lanmè Ayiti a vire tounen an, yo konn sa ap regle. E nouvèl la, enfòmasyon an yo bezwen pran. M pral di w, Miami Herald lage enfòmasyon an. E entèvyou ke li reyalize ansanm avèk sòlda Kenya yo. Depatman Deta pa ni cho ni frèt, li pa reyaji. Otomatikman li te sipoze reyaji paske fòs sa yo voye l an Ayiti. Si yo pa satisfè. E kesyon m ap poze tou. Ou konn ki kesyon m ap poze? Te gen 50 Kenyan ki te debake vin nan yon delegasyon an Ayiti, ki te vin gade materyèl k ap antre yo, ki te vin kontwole perimèt yo, espas yo, zòn kote gang yo okipe yo. On dirè ke sòlda yo pran nan move rapò. M pa kwè se pandan nèg yo vin la lè yo fin resevwa katouch, youn nan yo blese, pou lè sa nèg yo vin rann kont ke materyèl pa anfòm. E 50 obsèvatè yo, e 50 moun ki te vin nan delegasyon ki te vin kontwole espas, kontwole materyèl ki la yo pou yo konnen èske gen posiblite pou yo voye sòlda yo. Donk, m panse ke, m pa kwè kantite lajan, salè mansyèl ke yon sòlda Kenya pral resevwa ka fè tèt yo cho pou yo konnen. Paske, m ban nou garanti, mesye dam, Poko gen gwo operasyon, men kou gen gwo operasyon, se chak jou n ap leve n ap tande de twa Kenya tonbe. Sa, m ban nou sa kòm garanti. Nou pa wè volim, gade, gade, gade volim zam avèk bal nan chanm kote Lanmò 100 jou ap dòmi. M pa konn si sa l di a se yon verite non, gon depo deyò a ki plis. Men gade es, bon sèlman sa l moutre nan videyo. La politique a toujours été l'affaire des citoyens, des citoyens authentiques bien sûr, l'affaire des citoyennes, des citoyennes authentiques. Chapo ba pou laprès pale, ekri, televize, an liy ki prezan aprè midi a nan kad evenman sa a ke nou kalifye de yon evenman istorik nan kad batay nou angaje pou n libere peyi a. Nou sonje, isi a menm, nan yon konferans de près, ekip k ap pilote revèy la, nou te anonse nou pran desizyon pou nou lanse yon peryòd de konsètasyon, yon peryòd de diskisyon, yon peryòd de negosyasyon. Paske nou te rann nou kont, pou kò nou, nou pa ka mennen gwo batay sa a. Gen lòt gwo aktè ki sou teren an, k ap mennen menm konba a, k ap bay menm diskou a, nou te di fòk n al chèche yo pou nou fè yon fwon komen, pou n fè yon opozisyon pliryèl, pou n afwonte koulèv 7 tèt la. Jodi a, nou vin di ak popilasyon an, men opozisyon pliryèl. Yon lòt fwa m mande yon gwo aplodisman pou lidè sa yo k prezan la, ki fè yon gwo depasman de swa, ki mete de kote chapèl pa yo, ki mete de kote ti òganizasyon yo, menm jan nou menm nou mete de kote ti òganizasyon pa nou, pou nou dote peyi a de yon opozisyon pliryèl kote gen plizyè moun ki la pou pran lapawòl pou defann peyi a. Nou konnen nan kisa Ayiti ye jodi a. Nou tout ap soufri. Pandan ke gon gwoup k ap jwi. Èske n konprann jodi a mesye? Pou on moun ki di li se prezidan, li vwayaje, l ale nan entènasyonal la, li deklare tout bagay ap pase kòrèkteman. Li deklare ke peyi a ap fonksyone nòmalman. Èske n ka aksepte sa? Èske n ka aksepte sa? Jodi a, moun ki swadizan reprezante nou, ki bay tèt yo non prezidan, nou wè nan ki skandal yo tonbe. Pwoblèm peyi a pa janm poze. Pwoblèm sekirite a pa janm poze. Pwoblèm grangou a pa janm poze. Pwoblèm timoun ki pa ka al lekòl pa janm poze. Men pwoblèm k ap poze, se pwoblèm 100. Pwoblèm k ap poze, se pwoblèm. Pwoblèm k ap poze, se pwoblèm. Nou dakò? Moun sa yo, yo te pran angajman. Yo di y ap retabli lòd, y ap mete sekirite, y ap fè eleksyon. Jodi a nou dakò ke yo pase akote misyon yo. Yo fè nou lèd aux yeux du monde entier. Nan tout istwa du monde, se premye fwa, premyè fwa, de manyè piblik, de moun ki di yo prezidan twouve yo nan yon sikonstans konsa e yo pa menm gen desans pou yo demisyone. Nou vin di yo ke nou menm, nou p ap aksepte betiz sa kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. Nou vin di yo, peyi sa gen gason ak fanm vanyan, konsekan ki ka dirije l. E nou bay egzanp lan. Nou vin di yo ke peyi a fatige avèk yo. Nou bouke avèk yo. Twòp spektak de betiz, twòp dezòd, twòp sitirans. Nou vin di yo, silvouplè, bat bouda nou. Mesye dam se tèt yo nou e revèy la, ak tout gwoup politik ki la yo, Bloc des avocats engagés, Moleder, Fwon Ini, pou m site sa yo sèlman, nou mande o non de opozisyon pliryèl la pou moun sa yo retire kò yo kote yo ye a. Yo p ap itil peyi a anyen. Peyi a se yon twazyèm katastwòf. 12 janvye pou nou te gen yon tranbleman de tè. Nan peryòd ensekirite sa a, se plis ke yon goudou, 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 goudou ki pase sou peyi a. E jodi a, koulèv 7 tèt la pase goudou, goudou pa l sou administrasyon piblik yo. Kòm Mèt Caleb te repete l, e jodi a, m ap reprann ni, mesye dam sa yo, byento n ap retwouve nou devan lajistis. Byento n ap retwouve nou nan pakè. Paske se pa toutan se nou k ap la pou ap fè pèp la pase mizè. Nan sans sa a, nou tout konnen nou te lanse operasyon Gason pa kanpe a, ki ta pral ofisyèlman pran lari le 8 out 2024. Laprès te okouran. Nou te anonse 8 out 2024. Men jodi an, nou pa t ka tann 8 out. Nou oblije vini, menm jan ak lòt yo, ki fè, ki di fè dezòd, kraze peyi, boule peyi. Nou tande kri elèv yo k pral nan egzamen filo. Pou rezon sa a, jounen de leve kanpe jeneral la, ki dwe abouti avèk operasyon libere Ayiti an, m ap repran, jounen de leve kanpe jeneral la, li repòte pou dimanch 11 out 2024. Dimanch 11 out 2024, peyi a ap leve kanpe. Avoka yo ap leve kanpe. Militan politik yo ap leve kanpe. Fanm yo ap leve kanpe. Peyi a ap leve kanpe. Nan tout depatman yo. Pou nou di, aba koulèv 7 tèt. Aba kòripsyon! Aba brakè! Aba bandi! Pou nou di viv Ayiti. Mesye dam fò n di nou. M ap pwofite. Prendre des dispositions pour l'accomplir au lieu de la trahir. Nous décidons de l'accomplir au péril de notre vie, à l'instar de nos héros de l'indépendance. Le temps est donc venu de mettre un terme à cette crise plurielle et multiforme qui profite grassement aux ennemis de la patrie et qui enfonce le pays chaque jour de plus en plus dans le sous-développement. Notre volonté manifeste de redresser la barre dans la conjoncture présente témoigne notre sens de responsabilité et du devoir face à la mémoire de nos ancêtres. Pour restaurer l'État dans toute son autorité et ses divers services au bénéfice de toute la population, sans distinction aucune. Cette dynamique n'est pas celle d'une Haïti sur une autre, ni d'une classe sociale sur une autre, mais celle d'une nation assoiffée de liberté et de justice sur les forces du mal, tant internes qu'externes, qui l'empêchent de vivre dans la dignité et le progrès. À travers différentes manifestations sur tout le territoire national, souvent réprimées dans le sang chez nous et même en terre étrangère, le peuple haïtien exprime clairement à la face du monde son rejet du système politique. Maître Dieuseul, du culte. Nan peyi a, Pòtoprens e nan vil pwovens yo. Jodi a, moman an rive pou nou delivre Ayiti. Mèsi. Pou ke nou oryante peyi Dayiti nan jan ke Jean Jacques Dessalines te mande ke pou l fèt la. Listwa rakonte nou, an 1957 a 1971, yo te di nou ke te genyen yon pouvwa ki te enstale an Ayiti, yo te bay pouvwa sa tout non. Yo te rele li pouvwa diktati, yo te rele l pouvwa reyaksyonè, yo te rele l pouvwa retwograd, yo te rele l pouvwa tonton makout, yo te rele l pouvwa k pa respekte dwa moun. Listwa rakonte nou, malgre tout kalifikatif yo te bay pouvwa sa a, men listwa di nou te gen dlo, te gen kouran, te gen sekirite. Mwen kòm temwen, ou te konn mache lè ou vle. Gon grenn bagay ou te pè nan nwit, se te lougawou sèlman. Mentnan, aprè, gen yon pakèt moun nan peyi a ki kanpe, ki di pouvwa sa a pa ka rete la a paske li pa respekte dwa moun, fò l ale. E yo mande pouvwa diktati François Duvalier a pou l rache manyòk li, pou yo dechouke l pou l ale. Apati 1986, se vre, pouvwa Duvalier a pa la. Yo ba nou yon pouvwa CNG. E CNG a pral mennen nou nan yon pouvwa demokratik avèk konstitisyon nou nan men nou. An 1990, nou dakò, nou tout ki la, temwen, se ke gouvènman François Duvalier a pa t bon. Se te yon pouvwa tiranik. E apati 1990, yo di nou fè yon dezyèm endepandans. Tout moun nèt ap bat bravo, kontan, peyi a pral devlope, tout moun nèt pral rich. Tout jenn gason, tout jenn fanm nan peyi a rele anmwe, Ayiti delivre. Pouvwa 90 la, li te chita sou 3 bagay, jistis, Transparans, patisipasyon. E jodi a, tout moun k ap fè istwa konnen gon grenn moun ki jwi batay sa a, se yon sèl gwoup. Men mas pèp la ke yo te di yo renmen, lè kò yo, lè pèp la gen fyèv, kò yo cho, jodi a, pèp la pa gen okenn kote pou l met tèt li. Tout moun sa yo ap viv alèz lakay yo, pèp la li menm li pou kont li. Mentnan, nou tout konnen istwa yo. Pral genyen yon ripti, yon pakèt pwoblèm ki pase. An 1994, mentnan, kominote entènasyonal la pral retounen isi, yo pral vin retabli demokrasi avèk 22 000 Mewin. E te gen yon grenn mo nan lari a, se pou la premyè fwa yon poul ponn yon ze, ze a tounen antre andedan vant poul la. Pèp ayisyen rele anmwe! Nou bon! Tout bagay pral chanje. Pral gen dlo, pral gen kouran, pral gen wout tout anlè, pral gen manje. Wololoy! E jodi a listwa ba nou rezon. On pèp ki pa tande moun ki savan, ki gen kapasite, l ap genyen pou l peye konsekans la. Pouvwa sa a, li vin ba nou on pouvwa naje pou sòti. On pouvwa naje pou sòti. E pouvwa naje pou sòti sa a, li vin ba nou on pouvwa bandi legal. Depi lè a, pèp ayisyen ap mande ki bèf li te vòlè, ki sa l genyen l ap peye la a. Jodi a nou tout ki la a de manyè jeneral, nou youn pa ka al lakay nou. Se yo ki pou ranje peyi a. Menm lougawou k ap manje timoun nan wi. Menm lougawou k ap pède bwason timoun yo wi. Yo di se yo ki kapab ranje peyi a. Ebyen klè! Jodi a nou menm, nou vin kanpe la pou n di lougawou a, nou pa pè w. Men kwa manman w, men kwa papa w, apati de jodi a, nou mande pou tout peyi a, tout depatman leve kanpe pou nou dechouke, pou nou kouri dèyè 9 lougawou sa a, pou nou retounen dan la konstitisyon ayisyèn. Viv Ayiti! Mèsi. Sa le.